Hello fan Wata Promo yo, m espere ke nou tout la anfòm. Jodi a m vin ak yon nouvèl pwojè pou nou ki se Asap ki sot sou vrè bèl pwojè, m pap ba nou manti sa move anpil. Nou tout konnen Asap te fè yon poze nan mouvman, li te fè yon bon ti tan nou pat janm tande l. Akoz ti tan sa l te fè nou pat janm tande l la, li arive pèdi anpil fanatik. Kay la sak nan senti m nan. Kopye jan m santi m nan. Mwen gen dwòg ak kantite sou yon batiman. Sa m nan menm nan pirifye. Nou tout konnen Asap se yon lejand nan mouvman an, paske se li ki te vin avè l, m pap ba nou manti, depi l kontinye travay, li ka repran plas li. Ou menm ki se yon fan Wata Promo, pa ezite abòne pou ka jwenn plis enfòmasyon de atis pa w la. Mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw, na wè nan yon lòt videyo. Pare dan bang, gon djousa ki leve on fich bòlèt, ka devan pran l. Gon patnè ki kache nan twalèt k ap rele manman l. E sou zon vini, depi maten w kole nan bounda m. E pou mwen w vini, dat mwen la m ap egzèse pouvwa m. E kounya w vini, depi 6 è m la m ap voye bwa. E kounya w vini.